Nou se Medam, mesye entènot, jan w kapab konstate, aktyèlman la nou twouve nou nan komin Dèkoto, nou nan lokalite Damase, kote n vin ede w viv yon bèl kout senn ki fèt nan Damase, gen yon kannòt ki plen pwason, se nan plen, èske nou wè kantite pwason zanmi entènot? Ebyen se zanmi sa, zanmi sa te pami moun ki t ap sene pwason an. Alò zanmi m, pou gen yon kantite pwason konsa, konbyen kòb m ap bezwen pou m ta gen yon kantite pwason konsa? Alò 1000 goud sèlman pou m gen tout pwason sa? Kòman? Men chak kilè nou fè kout senn konsa? Lè Bondye bay, avèk lè lanmè bèl. Trè byen. Sa vle di jodi a la kè nou kontan pa vre? Kè nou kontan paske gon bèl rekòt ki fèt la, anpil pwason. Trè byen. Sa di moun yo pa bezwen kòb vrèman e pou yo gen pwason. Men m wè yon lo pwason la zanmi m. M wè 2 lo. Se ou menm ki vann pwason sa yo? Wi, pwason sa mèt la se pou 250 goud ase. 250 goud tout pwason sa? 250 goud paske l an gran kantite. Mezanmi zanmi entènot, alò si w ta bezwen manje pwason, alò pa gen lòt kote w te kapab vini ke Damase, nou envite w vin Damase si w renmen pwason. Zanmi m, kòman yo rele pwason sa? Pwason rele koulourou. Pwason sa rele koulourou. Ou menm ki renmen manje koulourou, alò nou envite w vin Damase. Damase ki twouve l nan komin Dèkoto, nan depatman Sid peyi an. Alò, vin Lakòt, vin manje pwason. Ebyen zanmi, se te yon plezi pou nou te avè w.